Konn bò isi a la, nou gen pate ki kapab fèt avèk ze. Sa se jou mache isi a nan Lèziwa. Epi lè moun vini Lèziwa, yo kapab okou de jounen yo fè yon ti pase bò isi a. W ap mande pou Sheila, la fò w jwenn bon pate. Wi. It's good. Ou fò. Madanm nan di ou fò. Li bon. Pa brile non, Sheila. Ban m mete l nan sa. Sa se la bon nouvèl. Vizit nan Lèziwa. N ap kontinye vizite bèl zòn nan. Madanm nan gen lè renmen pate a. Ou renmen pate sa, madanm? Bon bagay. Li bon. Li bon. Li bon anpil. N ap retounen nan yon ti moman pou nou kapab kontinye vizite bèl zòn isit nan Lèziwa.